jodi a nou vin montre w kòman pou w fè montaj videyo nan pwòp telefòn pa w, san ou pa bezwen genyen yon laptop e ni yon machin. Nou vin montre w kòman pou fè montaj videyo avèk aplikasyon ki rele KineMaster a mezanmi, san w pa bezwen genyen laptop, avèk pwòp telefòn ou ka fè montaj videyo nan pwòp telefòn ou. Byen mezanmi, nou wè nou gen aplikasyon KineMaster a la, men li, sa se KineMaster Diamond la. E vwala, sa se aplikasyon lè ou fin fè montaj videyo a epi ou pap wè non aplikasyon an rete nan videyo a. Gen youn nan aplikasyon KineMaster yo, swa l telechaje l sou Play Store, e lè ou fin fè montaj videyo a, e non aplikasyon an pral rete nan videyo a mezanmi. Se sa k fè nou deskalga, nou telechaje KineMaster Diamond la ke li menm e non aplikasyon an pap rete nan videyo a lè w fin fè montaj videyo.